ki rele Miguelina. Oh, mwen la yon nèg lòt bò, makònen bay, e fanm sa w ap fè djòlè pou li a? Pa sa moun, ou frekan. E pa m te avè ki kèk al peze bouda madanm mwen an, derespektan kote w ye. Mwen pa janm pa bèl la. Oh! Jan m poze m la, ou konnen m pa grangou menm. Ah cheri, pa gen bagay sa. Jan m poze m la, m pa ka fè w pa la jorab nan. Epi e soti m pral soti. Pandan m grangou a. Soti m pral soti. Bon ou wè, men l tou rele m nan. Madanm. Ah poze w, ok ok, ou nan wout la? Ah ok, m ap vin jwenn ou. Non, pito pa pase chache m lakay la pito. Wi, pase dèyè m lakay la. Enben ok madanm. Ou wè sa m t ap di w la? Migden ki rele m la pou m pa sòti. An sa vle di pandan m di w m grangou. Maten ou pa t manje? Ou manje maten an. Ou ka fouti rete toujou. M pa ka fè manje. Wi ke m te manje maten an. Men kounya sa aprè midi li ye. Kite m fè poze tande pou m tann tifi a. M pa kab. Ou chwazi poze? Ou ka ede m tou, ede m tou yon jou, men fè manje tou. Si w chwazi poze pa gen pwoblèm. Poukisa w pa fè manje a? Si w di w pa kapab, vrèman vre maten ou te fè yon ti manje. M pral fè manje a. Sa w ta anvi manje la menm? Sa m ta anvi manje? M pa tèlman grangou pase sa non. Ou pi grangou. Nou te manje maten an. Yon ti spageti. Sa w panse? Men sa pa kesyon de grangou non, sa kesyon de gou. Sa w ta anvi manje, sa w ta vle manje. Babe, fè spaghetti, mwen fè spaghetti. Enben ok cheri, depi w di, depi w di. Pa pale, ou si di yon bon bagay. Ou gen la. E tout a fon bagay. Bon la. Met sa sou dife a la. Ya. Antouka, premye fwa m pral goute men w m espere w ban m yon bon ti manje pou m manje l tou. Ah cheri, ou konnen m konn fè manje cheri ah. Ou konnen m bon, m son kòdon ble. Antouka, swiv. M wè w gon souri sou lèv, fò m konn kisa k dèyè l wi. Ah ou konnen m ap souri konsa. Souvan sa ye. Chita. Oh, apa mari la te la. Reginald, kòman w ye la? Mwen la kòkòt cheri, e ou menm? Mwen la, m poze, m ap fè manje. Oh, ou konnen m ap fè yon ti manje la, yon ti spaghetti byen gou. Se byen sa wi. Ou pase wè Jess? Men wi. Ok. Chita non. M ap vin kounya. M gentan fini madanm. Ou fè rapid. Madanm, kòman w ye? Manje a santi bon wi. Ah, ou konnen cheri. Genlè la gou. Ou pa di mwen wè bèl? Oh, ou vrèman bèl wi. Sa bon cute konsa. Ah, ou konnen. Ou konnen madanm ou toujou cute. Ah wè, ou kite m ap voye kout kiyè, ou pral pran lari. Degaje w, fè manje a byen kou lè m vini pou m ka manje. Ah wi, sa m pap manke. Dakò. Wi, men kote w ap rive la menm? Ah, ou konnen, m ap rive sou plas la avèk Miguel. Ok, pa mize. Ah, ou konnen m pap mize, bebe. Chite madanm. Chita lakay la la kòm m pa t ap fè anyen. Ou di m sòti, m sòti, men m pa t ap sòti jodi a. Men pitit, sa k pase w menm? Sa vle di tout tan w chita anndan kay, yon bèl timoun tankou w pou w ap mache bouyi diri toutan bay gason manje? Enben cheri, mari m li ye, fò m fè manje pou li. E pa ki fucking mari sa cheri, yon nèg yon jou mete yon jou travay nan konstriksyon, yon nèg, gade, gade pran, pran kòd la. Ban m youn. Pitit, si m ta di w kòman m fè jwenn moun sa, twonpe l twonpe nimewo. Nan twonpe nimewo, konn jan m yon ti jan radi. Ou bezwen wè kiyès? Non, m gentan fè yon ti kanpe l sou mwen. Li pèsiste ap rele m, pèsiste pitit. Epi m te byen fèt ap pèsiste l. E kijan n fè rankontre menm? Pitit, nèg sa m tèlman love li, m tèlman damou l. Ou menm chita la fè figi w di, pa mache, pa mache. Si w vle m ap prezante w moun. Men pitit fi mwen met Reginald sa de kote. Oh, ou konnen mari m li ye, fò pa pale konsa. Kijan w ap prezante mwen moun nan? Mennaj ou a? Zanmi m, non, zanmi mennaj mwen. Bon bagay, e pa moun raz non. W ap prezante m zanmi w? M ap prezante w li, kisa cheri, ou ka fè pale a moun nan. Wi, ou konnen m gen mari, ou konn sa. Epi tou ou konnen m pa. An pasan, m vrèman felisite w anpil. M panse Miguelina p ap ban m move moun. Ey, kiyès sa? Sa. Manti. Sa e pa Jessie? Yon moun, jis m panse se yon bon moun l ap lage nan men. Enhen. Demen. Ah, e patnè sa, sa e Reginald? Fò Reginald konn bagay sa. Adan kaka. E men fanm Reginald ap fè djòlè pou li a, gade. Wè monchè. M gon nouvèl pou ou piti. Ki nouvèl sa? Ou talè, ou genlè fè kè. Ah, di m sa w ap di m non monchè, misye vin pè sou mwen vin di m ou gon nouvèl monchè, di m sa w ap di m non men. M pap gen kè pou m di w bagay sa. Kot Jessie? M ap tande w wi. M kite Jessie lakay. Jessie lakay? M kite Jessie lakay. Men sa w genyen? M pa kwè w gen kè pou w tande sa m pral di w la. M wè Jessie a tout zanmi l ki rele Miguelina. Oh, mwen la yon nèg lòt bò, makònen bay, e fanm sa w ap fè djòlè pou li a? Sa sa w frekan. E pa m te avèk ki al peze bouda madanm mwen an. Derespektan kote w ye. Pou jan m zanmi w, m fè w konfyans, m wè w al peze bouda madanm mwen. Ou frekan kon w vin ban m pawòl sou li. W ap vin ban m pawòl sou madanm mwen. Gade gwosè kalòt misye ban m mesye. Wi, m ba w kalòt menm pou frekan, pou derespektan. Pou jan m apresye w, epi se bagay sa w fè m. Gen la ki? Oh oh, sa k pase? Gad jan vizaj misye blèm. Sa k gen menm? Depi semèn pase m pa kwaze nou menn. Ou genlè gon pwoblèm. Talè sa pa pase konsa menn. Sa pa ka pase konsa. Kòman sa? Yow, ban m di w yon grenn bagay. Kit li wè yon moun fou nan lari, li fout yon kout wòch, konnen lè l potko fou li te gen kout wòch la pou l ba ou. Wè nèg la sou, li joure manman w, konnen avan l pa t sou li te gen pou l te joure manman w. M pa kwè al fè yon bagay dèyè nèg la, oswa pou yon nèg stope l, se li k pral li k pral plis enpòtan. Non. Gon lwa ki rele kama. M pa konn si w konn tande pale de kama. Wè lè kama ap frape w, li frape w di. Piske se yon kalòt li te ba ou. Ou dwa wè lè l ap retounen an, ou pa ka konn sa k ap pase. Kisa w wè? Sa m wè la? Kisa w wè? Ki nèg sa ki chita la? M pa konprann. Èske w konnen? E pou sa m fè kay la? E pou sa m redi a? Se pou kisa w redi? An m pa redi? Kisa w fè? Men jwenn mwen. Ey, soti! Sa bagay yo? W ap gentan konnen. W ap gentan konnen. Va pote pou manje. Bon se.